kay la, pa vre? Talè krizis mwen ap kouche m anndan kay la paske m te di w sa deja, ou te fè pòz ou te di w pa t tande. Talè krizis mwen, se pa sa m ap fout de lòt moun jou, m ap fout ou deyò nan kay la, w ap sezi wè sa. Fè kaka, mennen fanm. Sa k gen w ki fè w bèl konsa manman? Lè l soti m te konn ap chanm bagay deyò a. Ou klere wi. Mèsi. Sa w gen la cheri? Tèt mwen ap fè mal depi maten. Enben bwè konpre non cheri men m wè pandan m desann nan m wè w on ti jan min ou mare. Paske tèt mwen k ap fè m mal, m gen règ mwen. Tèt mwen ap fè m mal. Ah, ou gen maladi fanm? Wi. Ah, ok. Bonjou wi. Oh, Foyo. Bonjou. Anfòm freo. Sa k ap fèt, anfòm? Poze. M t ap di w sa avan. Ah, poutèt sa avan yè ke ou pa t sou bò m nan. Men monchè, ou ta di m sa. M pa t bezwen menm bezwen di w yon bagay konsa. Fò w ta gentan wè sa tou. Ah chè, ou te gen dwa di, ah m gen maladi fanm freo, men yon jan m wè w te nève sou mwen an. M pa t kapab, lè m te di w sa, ou t ap fè pil, ou t ap fè anpil bagay, ou t ap pale anpil. Ok, ok cheri, ok, ok. Men cheri, m pral rive deyò a, m pral tcheke yon bagay. M konnen m p ap jwenn ou la lè m antre. Poukisa w bezwen di m ou p ap jwenn mwen la? Ah cheri. Enben ok, fè pridans, ale, ale, ok. Enben ok. Freo, m pral deyò a. Freo, m met deyò la tou, m pral nan kwen. Ah, ou prale? M pral nan Ok man. Ou pa chita menm, Ah, ou konnen. Jou kon jou ou pa chita. Ou konnen oblije. Enben ok freo, n ap wè pita. Yeah man. Yes. Sista sa k ap fèt? Byen. Ah, ou poze. Pa chita menm non, depi lè frero gen konje a. Okipe. Okipe, sa w fè sista? Bon, ou te nan travay, m wè w pa ale ankò, sa k pase? Ah, yo kanpe m. Ah, ou ta chache yon travay pou mwen sista? M ap chache, kounye a sa pa sa m vle la avè w la. M al nan kou la sista. Jodi an la ap gen egzamen la, m pral wè sa m ka bay 100 sou 100. Ah ah, sa sa fè, ou pa janm mete m bèl? Ou pa janm bèl jodi a epi ou mete m fre konsa. M panse jodi a n ap fè yon ti sòti. Ah, jwe w ap jwe sista. Bon men frero te la ou bèl konsa ou t ap sòti a frero. Se senp wi. Kon m t ap pale avèk mawozo a, m te di w m te bezwen sòti avè l. Ah, mawozo ap di a, e li k peye kay sa nou te ladan an. Bon manje chak jou. Frèkan w frekan, w kòmanse fè frekan avè m la vre? Frekan m frekan. Eksprè m fè m chita la menm nan wi. Paske m konnen se radote sa yo pral vin fè nan zòrèy mwen. Se pa vre? Ou toujou ap fè stil. Stil m ap fè. Stil m ap fè cheri. Pale non sista, m pa t pale sista, m ap tande w. Non cheri, m bezwen sòti avè w jodi a. E vre. Mwen m pa sòti a fanm ki pa gen machin non. Wa byen ou bezwen sòti avè m. Bon mwen pi mawozo pase m pa menm gen machin pou ta fè sa. M pa mande w sòti, e ou k mande sòti. Wa byen w ap mande m sòti. Ou pa wè jan m Bon ok, ok, ok. Ah sista pa renmen, sa w panse, ban m di w ti koze. E blag pou m fè avè w kounya. Ok. Ou anvi sòti, kote w pral ansanm avè m? Oh, m al byen pase, m byen anvi la, m ta byen pran yon bagay la. E vre? Oh wi. Men sista ou fè yon erè. Ki erè? Oh, bon, ou fèk sot di frero ou gen règ. Sa k pase, règ la gentan koupe? Omwen nan yon 10 minit règ la gentan koupe. Wi, gade yon rekò. Ay rekò Guinness. Ey! M te di règ mwen pa t vre non pitit. Sa ye te kisa? May ou t ap mete? Oh wi, imajine w. Ebyen sista, ou konn sa w ap fè pou mwen? Kò w pral la, nou p ap sòti. Talè, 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 fon ti tann mwen la. M ap pran valiz mwen, ou konn. Ou konn sa w ap fè pou mwen sista? Trè senp. On bagay trè senp w ap fè pou mwen. Vini. Kisa? M ap annik pran valiz mwen konsa. Ou wè? M annik fè valiz mwen konsa, m pase nan do m. Wap! M ale nan kou. E ou menm ou konn sa w ap fè? W ap tann lè règ lan koupe epi lè sa n a sòti. Tande sista? Babay sista. Mèd! Mawozo a konn mwen. Michka? Bebe! Jackson? Jackson? Kouz? Oh, oh. Tout moun reveye. Oh, kouzen, kòman w ye la? Oh, kouzin, e kote la? M ap rele Michka, m pa ka tande l, Jackson. Apre sa k ap fèt menm, ou anfòm? Ou manje? M anfòm, wi. E ou menm? Ah, m byen. Pandan m te gason jodi a? Ou konnen cheri. Sa k regle? Ou konnen w anfòm. Kisa w fè depi w dòmi? Anyen non, m t ap tann ou. Oh! Michka pa di w a kilè l ap vini? Non. E vre? Waw, kouzin. Lè sa e nou lè travay ou li. Lè sa e lè travay ou li, sa w fè la? Bon, ou konnen, m te vin nan kay la sou. Kouzin, kòmsi ou fè m timid. Mwen pa manti m byen tout kon bagay la. Ou kwè se pa yon plan w ap pran m la? Hein? Ou si sa? E vre? Sa bon. La nou wè ki konsèy ki. E vre? Ki bagay. E si m ap ba ou se sa. Bagay rapid. Pa gen afè pran tan. Ah! Ban m bagay la non, ban m bagay la. Men kouzin nou pap ka fè l la. N ap oblije nou pral anlè. Hein? Kisa w di? Mache. Sa frèt la, sa pase, sa pase. Yo, sa k pase, sa k pase, Oh, sista, ou konnen depi sa, sista, ou konnen. Konnen bagay. Men pase nou pase yon ti tan non sista. Kisa w sot ye? Sa w bezwen sot? Non sista, ou konnen mafya m ye, mafya, mafya m ye cheri, mafya konnen, mafya toujou ap veye anwo, veye anba. Ou konnen m la m poze, depi m wè w la kè m kontan sista, sa w pot pou mwen la. Ou pa menm depi menm valiz m genyen, menm telefòn m pa mache avèk, kounya w ap mande m sa m gen pou ou. Menm sa k genyen, menm sa k genyen menm. Ki lòbèy sa? Bon, Minouchka pa la. Yo vin pi lwen. Bagay m vin di w wi ti gason, bagay m bezwen pou fè mwen. Sa l di la, sa l di la? Kòb m ap mennen w fè. Kòb? E vre sista? A ou konnen pou di m kòb e yon fwa m fè sa wi. Ou konn? Wè. Pa vin fè bagay chet la, m byen fèt avè w. Sista, ou pa kwè nan squadi? Depi m di w bagay plip plap m fè sa pou ou byen rapid. Bon, depi bagay kòb m jere sa wi. Ou konnen kòman Jackson ye nan kay la? E a m te di w misye pa wè sa k pase menm. Ti nèg sa kòmanse ban m degoutans nan kay la. A ebyen, m ap bat misye, sa m fè pou w bat misye pou mwen. Non, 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 ki fè bat sa. Oh, m ap kraze zo byen rapid. Tout sa m fè, ou konnen m te di w, m apresye l. Tout sa m fè, m wè l pa sou mwen, l ap fè frekan sou mwen lakay la. Enhen sa. Ou konn sa m ap fè? Ay. cho. Ou konnen. E sa Minouchka pa t vle pran an? Jan bagay sa bon la. Si m pran de bagay konsa ankò. Écoute, sa te dous. Pa t janm pa dous non. Bagay sa. Ak kisa yo konpoze l pou yo te fè bagay sa? Myèl, myèl pitit an myèl. Syèdam. A myèl manman m te renmen lè l te fè l. Menm si m te di manman m mouri cheri. M sot lwen. M pa t ap menm fè yon rèl non. Waw. Ey cheri, m santi m te ka al fè yon dezyèm pase ankò wi, sa w panse? Ah non non, gen moun ki pral vini epitou. Ah cheri, m santi m ta ka fè yon dezyèm pase ankò wi. Ah ou konnen, moun yo pral vini. Bonsoir wi. Michael gen yon kòb lakay la. W ap vini, w ap fè w pran 3 ka ladan. Ay serye sista? Ay kòb sa tou, ay men kòb sa tou mwen sista. Kòman tou pou ou a? Oh sista, mwen m gentan gen pwojè sou kòb sa, depi w di m kòb m gentan met yon pwojè sou li sista. M ap fè w pran 3 ka ladan. M ap mennen w lakay la, m ap montre w kote kòb la ye. M ap fè w pran 3 ka ladan. Rès la, m ap mete l nan valiz li. Kounye a lè Michael ap mande l, epi la m ap di l konsa ke gade mande Jackson oubyen chache nan valiz li, paske ou konnen e frekan l ap fè avè m nan kay la. Pou Michael ka fout deyò paske tout sa m fè, tout sa m, gade, gade, tout moun ap leve granm maten m ap fè manje, li pa menm okipe m si m chen. Aprè m di l nan fè ti sòti l ap fè cheta avè m epi nan kaka l ap pase m. Ay men sista, men ou pran kote m, si ou pa ta konn tout may sa ou pral bay sista, ou genlè ou pran kote m wi. E gade, gade kwa kiyès li jwenn nan. Ebyen. Fè krizis men pou Michael fout li deyò. Ay men ok, jan w di m nan sista, ay men, jete, e jan w di m nan, tout bagay nan men m, pran tout bagay nèt an chay sa. Ay men, men sista, lage pye w non, lage pye w. Kòman lage pye m nan? Lage pye w lè a rive cheri. A ben ok. Ay men ok, jan m di w la m ap rele w. Dakò, pa gen pwoblèm. Ay men ok sista. Ah, ou konnen. Telefòn ou pa janm bon. Ah sista, sa m ap resi bon, e kòb m pral fè sista. Ay men ok. N a pale. Yeah, yeah. Jan m pa t gen kòb nan pòch mwen la. Oh, Fouco, sa k ap fèt? Anfòm freo. Sa k ap fèt? Tout bagay byen wi. Leila anfòm? Trè byen. Aprè sa tout bagay byen pou ou? Ah, tout bagay byen freo. Bon, m pral benyen, m konnen l fè cho, m pral benyen. Ou pral benyen? Ou cho? Wi. Sa l t ap fè la freo l cho konsa? Ah, ou konnen, ti kouzin mwen oblije. Li t ap fè ti travay pase twal mouye anndan an, li oblije. Ebyen e sa l ye freo, e fanmi a fanmi li ye. Ya, men nou konprann. Aprè sa Greg. Jodi a m sezi m wè w nan kay la, m al pran yon konje m konn wè w pa chita. E jou sa m pran l menn. M poze m paske m santi m mache twòp. A m vrèman, men m wè w alèz ansanm ak kouzin anpil wi freo. Non monchè, oh bon e kouzin mwen li ye monchè, fò e mwen ki pou jere l menn. Oh bon. Ou konprann sa? Se fò m alèz avè l, èske m kapab annik gade nan kay la m ap viv trèt avè l? Non monchè sa pa bon. Ok m konprann freo, m konprann. Yeah. Sa vle di ou menm avè l la e bèl amitye. Yeah, bèl amitye li ye. Men ou pa bezwen panse anyen ki dwòl. Non, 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 freo, pa, oh, oh, on moun tankou freo pou m ta panse sa ki dwòl, freo, sa w ap di konsa. Kòman lekòl la ye freo? Ebyen nou anfòm freo. Bon, jodi an la m sot fè on ti egzamen la, m ap bon, e 160 ap ye. Ya, m kwè sa nan ou menm. Paske se yon nèg entèlijan ou ye menn. Enben sa li ye menm fanmi an nou ye, entèlijan pou entèlijan. Egzakteman. E m pa rete la non menn, paske m santi m fatige menn, m pral fè on ti kouche anlè a menn. Si w al travay ou fatige freo, ou nan konje ou fatige tou. Ou konnen menm. Ti jou a ale. Fòk m bay jou a, fòk m repoze m byen, fòk m fè yon ti dòmi. N ap pran tan pale. Enben ok freo, pa gen pwoblèm. Ok. Gade kaka mesye oh. Konnya talè poukisa freo pranm la? Ah ok lè map vini li di piga m manyen moun e pa vre? Leïla ansanm avèk madanm li vin nan kay la li entèdi m manyen youn nan yo. Lap koupe Minouchka lap koupe Leïla. Epi mwen menm la map map dòm a zòrye nan fant djanm mwen. Men freo frekan mesye wè se pa pou se pa pou kòmsi bagay e misye kap peye kay la ka fout mwen deyò tonnè krazem m tap manje anba vant Minouchka pou misye mesye misye pranm pou enbesil mesye men Leïla sa yon bon ti pèlen wi menn ok m konn sa m pral fè e mwen ki enbesil nan kay la.